So, son challenge. Exact. Gade, ok. Yeah. Jefferson, don't forget to record. Men son challenge ke nou gen a chak fwa, m ap di w sa, Chris. Men le pire, c'est que bagay sa yo, kwake kiltirèlman, yo montre w pou separe yo, yo montre w pou di, non, m ap fè biznis, m ap evolye, m ap gon karyè pwofesyonèl, etc. Men, m nan politik, se konsa yo elve nou. Men o final, whatever konvèsasyon serye ke w ap gen apwopo de de bagay sa yo, politik la ap gen tandans a crawl in kanmenm. Men, don't worry. Don't worry, nou gen menm dilèm nan a chak fwa, e nou eseye le plus que possible e sòti ladan. Yeah, men m plis nan lòt kònè a, pa twò nan politik, men m plis nan lòt kònè, seri de jèn k ap eseye mete de bagay sou pye, nèg yo pale twòp. Ou konprann? E nan dinamik sa sitou mwen rantre. Yo pale twòp, yo pa gen tan pou yo travay. E se sa k fè m toujou yon ti jan kache. En effet. Yeah. Ok, so we are live on Facebook. M espere nan tou de paj yo. E pa enkyete w, la plupart du temps se toujou konsa. More people just klike sou link Facebook lan, yo pa nesesèman vle rantre nan Zoom nan. Pou menm rezon avè w la plupart du temps tou, paske yo pa renmen jan de diskisyon sa yo. Men, jan m di w lan, nou panse ke yo enpòtan e nesesè. So, n ap kòmanse kounya, without further ado. Donk, bonswa tout moun, byenveni a yon ènyèm, paske a la fen n ap sispann konte, menm kwè se katriyèm sòti nou sèlman pou High Spot Convos, ki se yon seri de konvèsasyon ke nou fè, paske jisteman fokis lan se sou tranzaksyon, se sou trade, m te ka di komès, echanj de peyi, paske nou menm, misyon nou se ogmante ekspòtasyon, kantite d'ekspòtasyon ke peyi an ka fè vers l'extérieur. Donk, tout sa ki afekte trade, tout sa ki afekte echanj de pwodui nou avèk yon lòt peyi, se de choz ki konsène nou. Donk, nou toujou fè de konvèsasyon. M ap raple nou ke tout lòt konvèsasyon yo deja sou paj YouTube. Nou deja fè youn sou, ki te sipè enteresan, sou opòtinite ki gen nan castor oil, lwil maskriti. Nou fè youn sou chokola. E nou te fè youn an jeneral sou High Spot, kisa ke nou vle akonpli, etsetera. E jodi an, nou rantre nan yon konvèsasyon ki, m te ka di ki pi daktyalite, ki se enpak ke, m te ka di enstabilite, e enstabilite sa, li ale nan tout stad, li ekonomik, li sosyal, e li gen a vwè avèk ensekirite, etsetera, li politik. Men ki enpak èske sa genyen sou, m te ka di, sektè antreprenaryal ki an Ayiti yo, ekosistèm antreprenaryal la? Nou te mete yon ti fokis, m te ka di, sou mango. Se te jisteman pou konvèsasyon an te ka pi aktyèl, paske sa trè daktyalite. Paske m panse ke au fur et à mesure ke n ap wè degrengolad lan, m pa wè vrèman anpil moun reyaji. Men lè m te tande nouvèl sa, ke, waw, Ayiti p ap ka ekspòte mango ankò Ozetazini, la m te santi ke piblik lan kòmanse plis reyalize a kèl pwen ke sa k ap pase a se yon bagay ki katastwofik. Paske avan, petèt ke nou te konn pran l o nivo endividyèl, ah, biznis mwen fèmen, biznis zanmi m fèmen, men lè se tout yon sektè ki afekte, then plis moun kòmanse ap di tèt yo, wait, sa k ap pase la, èske vrèman bim final lan, kwake nou tonbe nan plizyè bim final deja, wi, men èske finalman nou atenn bim final la? Donk, se pa vrèman, se jis pou m di nou ke nou pa vrèman nan yon konvèsasyon sou mango espesifikman, ni nou pa nan yon konvèsasyon politik, men nou nan yon konvèsasyon kòman yon antreprenè sipoze reyaji fas a aleya sa yo ki pa diferan de lè yon katastwòf natirèl, petèt ke nou, katastwòf natirèl lan pi tanjib, nou wè l, nou wè moun yo an detrès, nou wè kay yo ki kraze, etsetera. Men pou yon moun ki se yon ekonomis, pou yon moun ki gen yon zye sou ekosistèm antreprenaryal lan, chak ti bagay sa yo, li konsidere l kòm yon frap tou. Se peyi a k ap pran de frap. Donk, nou la jodi an pou nou debat de sa, reflechi sou sa, epi pou nou eseye degaje tou de solisyon pwobab ki genyen, de altènativ. Mwen menm, mwen se Doktè Edwin Magloire, yon kofondatè de HighSpot, ki se platfòm e-commerce sa, jisteman, ki la pou pran pwodui strikteman ayisyen, pou vann yo, mete yo sou mache entènasyonal lan. E nou gen avèk nou Joseph Kendy Jules, ki se yon kofondatè tou. Nou gen Ronald Cetoute. Epi jodi a, nou gen yon illustre. M te ka di ki se passe de prezantasyon, men misye tèlman pa renmen pale, tèlman pa renmen fè bri, ke petèt ke li nesesè ke nou fè yon prezantasyon, ki se Chris Chérubin, e m vle di ke m ap swiv Chris depi lontan. M konn plizyè de ses petits, m te ka di antrepriz ke li mete sou pye, e se yon plezi pou mwen ke finalman nou ka chita otou de menm tab pou nou pale otou de yon, m te ka di, bagay ki komen antre nou de a. Paske sa rive ke ou pa janm pale a yon moun, ou pa janm, ou pa gen yon relasyon espesifik avè l, men lanmou ke nou gen pou Ayiti an, li palpab, li tanjib. E yo toujou di avèk, w ap rekonèt yo avèk fwi yo. Mwen menm lè m wè sa Chris ap fè, lè m wè aksyon ke l ap poze, desizyon ke l ap pran, m gentan wè ke amou sa se yon amou ki pataje. Donk, byen si m ap kite Chris entwodui tèt li, epi m konnen la gen ti bagay l ap bliye, m ap ajoute aprè. Men kanmenm, se enpòtan ke m soulinye ke se yon plezi, se yon onè pou mwen ke m ap pataje panèl sa avèk ou, Chris. Donk, si w te ka fè yon ti pale de ou. Mèsi Magloire, e m ap pwofite okazyon an pou m di tout ekip la mèsi. Bon, c'est beaucoup d'éloges, comme on dit. Ok? C'est beaucoup d'éloges. Men pou m rantre dirèkteman nan vif sijè a, nou anpil jèn ou mwen jèn ap eseye fè de bagay. Ok? E youn nan bagay ki trè enpòtan nan sa m panse nou kòmanse konprann de nan moun ki ap eseye fè de bagay an Ayiti, se regwoupe nou. M gen yon moun ki travay lontan an Ayiti, trè lontan, ap travay trè lontan an Ayiti, dènyèman li di m, si gen de moun ki ka regwoupe yo pou yo fè de bagay negatif, donk nou ka regwoupe nou pou n ansanm tou pou n fè de bagay pozitif. Donk, se yon plezi pou mwen pou m nan mitan nou, pou m avè nou la. Bon, m p ap rete twòp. Gon bagay mwen, m toujou renmen di, mwen m toujou renmen eksplike moun kiyès mwen ye. M te lekòl lise Jan Jak. Ok, m te lekòl lise Jan Jak. E apre sa, m pase Kanado Teknik. Apre, m fè yon ti tan nan jesyon antreprenarya nan inivèsite Kiskeya. Apre sa, m vin kite Ayiti, m ale Kanada, m fè yon bakaloreya an enfòmatik, rechèch operasyonèl e enfòmatik. Epi aktyèlman la, m ap etidye Business Intelligence nan HEC Montréal. Ceci étant dit, m toujou ret kwè lanmou pou peyi a, se eksperyans m te fè. Bon, dabò, m se Ayisyen, pa gen dout, m grandi an Ayiti, m fèt an Ayiti. M dòmi nan peyi etranje, men se Ayiti m viv, ou konprann? Men youn nan eksperyans ke m fè depi m jèn, paske jan m di a, m leve an Ayiti, ant Pòtoprens e an pwovens, kòm chak 2 semèn, ou konprann? Donk, m sitou wè moun ki nan milye riral, m wè vi yo, m wè moun k ap travay, m wè moun ki toujou nan bezwen, toujou bezwen èd, bezwen sipò. E se youn nan eksperyans ke m te fè nan AgroPresse, trè jèn, youn nan premye chèn agrikòl an liy ke nou te met sou pye an 2008, bagay lontan. E lè bagay mango sa a, e monchè, m ta di w, m se youn nan moun ki trè byen plase pou ta pale de bagay mango sa a, paske m rankontre pratikman tout sistèm mango a. M fè dokimantè avèk, epòk sa yo m te trè jèn, men nou fè dokimantè avèk tout moun yo. E se depi la tou, m wè ke efektivman, moun ki nan milye riral yo, se sou yo bagay yo, peyi a baze. Donk se sa k mennen m nan kreyasyon ni Money Talks aprè pou pèmèt moun sa yo ka fè tranzaksyon, ni nan mache ki pèmèt pou pwodiktè yo vann, jwenn yon pi gwo mache pou yo vann. E se sa ki mennen m la jodi a, donk n ap gen tan pou nou pale plis sou sa. An efè, an efè. E m panse ke si n ap pale de, lè w tande ke tout on danre ki se youn nan danre kòmsi ki ekspòte plis an tan nòmal pral stope, a premye moun ou sipoze panse se jisteman peyizan. Paske o final, li repoze sou li, e sa pral fè ke li kòmanse reflechi de manyè totalman diferan, li pral fè lòt refleksyon. Donk se vrèman enpòtan ke nou kòmanse di tèt nou, èske nou t oblije rive la pou nou te kòmanse pran de mezi pou sipòte moun sa yo, e se youn nan rezon ki fè m te envite w, se paske m konnen ke tout sa w ap fè yo, yo gon enpak dirèk sèlman sou yon grenn moun. Se kòmsi se tout chèn valè lan nèt ki afekte pa li menm. Donk la n ap pase a Kendy, ki pral ba nou jisteman plis detay sou sektè mango a. Kòman jisteman, ki wòl peyizan jwe ladan l e petèt kòman jisteman li afekte l dirèkteman nan sans sa. Mèsi Edwin. M ap salye tout moun ki ap swiv avè nou, ke se swa sou Zoom nan oubyen sou Facebook. Bon, m ap fè sa de manyè trè brèv, m ap fè sa rapidman. E etan done ke nou ap fokis sitou sou filyè mango a, jodi a nan prezantasyon sa, m panse li enpòtan pou nou rapidman fè yon ti rale sou filyè mango a an Ayiti, e kiyès ki ladan l epi ki sitiyasyon l aktyèlman. An Ayiti, nou kiltive anpil, anpil varyete mango. Anpil moun, m panse tout moun ki la abitye manje omwen 2, 3, 4, 5 diferan varyete mango. Gen mango fransik, mango fil, mango madan blan, etsetera. E pami tout varyete sa yo, se sitou mango fransik lan ki itilize pou ekspòte vè Amerik di Nò, e sitou vè Etazini. E donk sa fè ke sou plan ekonomik, mango fransik lan se de lwen varyete ki pi enpòtan. E an Ayiti, pou youn nan prensipal zòn de pwodiksyon mango, se Gwo Mòn. E Gwo Mòn li pwodui prèske 30% nan pwodiksyon total mango nan peyi an. Chif sa yo petèt ansyen un petit peu, men Gwo Mòn pa pèdi nan sa li reprezante an tèm de pa nan pwodiksyon mango e pou peyi a. Donk, se Gwo Mòn ki toujou devan, malgre, menm si chif sa yo date de yon dizèn dane. Bon, gen yon pwoblèm done nan peyi an, pa gen mizajou ki fèt. E nan chèn de valè lan, gen twa gwo aktè, twa aktè enpòtan. Gen pwodiktè yo, byen si, ki pwodui mango a nan jaden yo, genyen izin ki okipe yo de kondisyonman ak ekspòtasyon mango an. M panse Chris ka di nou pi plis sou sa, sou jan de aktè sa yo. Petèt mwen menm mwen plis ka pale sou pwodiktè yo, etan done ke domèn agrikilti lan se domèn mwen oubyen youn nan domèn mwen. Epi genyen tou koperativ yo ki jwe yon gwo wòl tou nan filyè lan, paske nou konnen ti pwodiktè ke nou genyen yo, an tèm de rapò de fòs, li difisil pou yo kòrèkteman deal avèk ekspòtatè yo. Donk, anpil fwa, koperativ yo ede anpil nan sa, paske koperativ yo, yo menm, yo jwe wòl entèmedyè lan antre pwodiktè yo e avèk ekspòtatè e mango yo. Donk, m panse m panse ke se tout sa m te gen pou mwen pataje sou filyè lan. E petèt youn nan bagay ke m ka ajoute, e ki plis gen rapò avèk kontèks ki mennen nou a chwazi mango jodi an kòm filyè pou nou mete aksan sou li, se lefè ke se menas ki panche sou ekspòtasyon an, e kontwòl kalite se youn nan bagay ki trè, trè, trè enpòtan e pou ekspòtasyon an jeneral, men e sitou pou mang fransik ki se yon pwodui ki ekspòte a leta bri. E an Ayiti, nou un peu an reta nan sa, paske selon yon atik AyiboPost ke m t ap li, jiska 2008, pwodiktè Gwo Mòn yo, pwodiktè mango Gwo Mòn yo ki konstitiye, jan m t ap di l lan, prensipal zòn de pwodiksyon nou, yo pa t konnen sa mache entènasyonal lan mande an tèm de kalite, yo pa t vrèman konnen teknik dantretyen ki egzije sou mache entènasyonal la. E sa grav nan yon peyi kote ke n ap pale de yon filyè ki gen tout enpòtans sa a. Sa temwanye jisteman de yon neglijans filyè lan pa Leta depi anvan, menm anvan vye kontèks kriz ke nou ye a. E neglijans sa a, li pral aksantye sitou avèk kontèks lan ki pral rann tout sa ki gen rapò avèk kontwòl kalite, avèk respè de estanda difisil. M panse n ap pale de sa pi devan. E se petèt youn nan bagay ki fè ke nou chwazi filyè sa pou n fè ti pale a. Thank you, Kenzie. And si m ka ajoute, se ke pou oka ou ta gon moun ki pa okouran de kontèks ki fè ke yo bani an, se pa yon sòt danbargo oubyen kwa ke se swa. Se jis ke sitiyasyon aktyèl lan pa pèmèt ke jisteman kontwòl de kalite sa fèt. Paske lè w pral rantre nan avèk yon pwodui, m te ka di òganik ki poko transfòme nan yon peyi, gon rezon, se pa, se moun ki abitye ekspòte yo konnen ke kontwòl de kalite a enpòtan, li fèt a diferan nivo, se pou sa ke yo ka mande w yon sètifika, eksetera. Se kontwòl de kalite a ki pa ka fèt jisteman, ajan e ki sipoze fè sa yo, ki se de ajan de peyi ki ap rantre pwodui yo, sètadi se de ajan ameriken ke yo ye, yo pa ka al travay, yo pa ka fè travay pou yo fè a, pou yo asire yo ke chak grenn mango k ap rantre, se de mango ki safe. Donk, akoz de sa, so lè m di akoz de sa, m ap pale w de pwoblèm gaz, m ap pale w de pwoblèm ensekirite, m ap pale w de peyi lòk, eksetera. Yo di ke, bon, nou pa ka travay, nou pa ka asire nou de byennèt sitwayen pa nou, paske se pa tout bagay ke nou ka kite rantre nan peyi a konsa, konsa, fòk nou verifye ke yo bon, nou pa kapab, donk, poutèt sa, Ayiti pa ranpli lè kondisyon nesesè, nou p ap pran mango ankò. Donk, se nan kontèks sa ke li ye. Donk, Chris, ou menm ki gen yon zye sou tout ekosistèm antreprenaryal lan, premye kesyon ke m ta anvi poze w se, Kendy pale de yon majorite de mango fransik. Kendy pale de mango fransik lan li ekspòte a leta bri. Èske gen yon avantaj espesifik ke Ayiti te ka kapitalize sou li nan mango fransik lan? Mango an jeneral wi, men èske gen de bagay kòmsi se mango fransik lan sèlman ki ka fè yo, eksetera? Paske nou menm tou la, nou nan, m te ka di nou nan yon kontèks de, jiskaprezan m sonje convos nou te fè sou lwil maskriti an, anpil moun te vin konprann ke jan yo te panse lwil maskriti ye an, yon ti bagay senp, yon ti bagay ke yo leve avè l, ok, ki, bon, ki pa sipoze vann chè, eksetera. Mantalite yo vin chanje pa rapò avèk li, paske yo vin konprann ke gon demand sou mache entènasyonal la. Donk, èske gon demand espesifik pou mango fransik lan, pou, alò pou la mang ayisyèn, epi èske gen de patikilarite ke mango ayisyèn nan genyen ke Ayiti ta ka kapitalize sou li? Yeah. Edwin, mèsi pou kesyon an. M ap jis retounen sou entwodiksyon w fè avan m reponn kesyon an. Mentnan, moun yo ki pa ka rantre pou vin fè kontwòl de kalite a, premyèman, m vle moun yo konprann byen, menm lè moun yo te ka rantre, kontwòl de kalite sa te ekstrèmman di, ekstrèmman sere pou nou. Yon kontwòl de kalite ki fèt a 200, a 2%. Sa vle di, nèg, gon kamyon mango k ap rantre nan yon sant de tretman. Ayiti te gen 10 sant de tretman, dènye chif yo se 10. Yo regwoupe yo otou de ANEM, ok, ki se asosyasyon de petites factories, de petites moyennes factories k ap trete mango. M vizite plizyè ladan yo, m vizite Agropak, m al nan plizyè. Avan kamyon, lè gwo kamyon, imajine yon gwo kamyon plen mango, gwo kamyon 10 wou plen mango. Moun sa ki pa ka rantre, ki fè nèg yo oblije fèmen nèt la, nèg sa yo, depi yo foure men nan kamyon an, yo pran yon mango. Mango a pa bon, yo mete l atè. Yo foure men yo, yo pran yon lòt ki pa bon, kamyon an p ap trete ditou. Ok? That's being said, sa m vle di, mentnan, avan nèg sa yo potko ka, avan bagay yo bloke nèt, li te deja trè kwense pou nou. Donk, depi lè sa a, nou te gen yon travay pou nou te fè. Te trè enpòtan. Nou te gen pou nou te amelyore tout chèn nan, tout pwodiksyon an. Paske sa te rive, sa k fè yo te vin kwense nou nan afè tretman de kontwòl de kalite sa, se paske yon lè nou te voye de mango Ozetazini e mango yo te pa te rive, yo te gen vè, ki te yon katastwòf pou yo. Yo retounen tout konntenè a, tèt chaje. Bon, yo vin mete de kontwòl lakay nou, an 2008, jan nou t ap di. Donk, travay sa te toujou dwe fèt. Mentnan, 2% m te vle atire atansyon nou. Mango nou konn wè k sou mache an Ayiti a, se mango kamyon yo tounen. Ok? Donk, gen de mache la. Gen mache ekspòtasyon an, ki trè enpòtan. Gen mache mango k tounen yo. Se pa ke yo pa bon. Se de bon mango. Yo tounen yo jis, yo pa menm vle trete yo menm. Paske mango a, lè yo aksepte l pou yo trete l, li prale tout swiv yon pwosès. There is no way pou mango a pa bon lè l rive. Ou konprann? Men lè yo tounen kamyon an, donk l ale sou mache lokal la. Men, pou m retounen, pou m vini avèk kesyon lan, valè bagay sa yo te ka kreye, gon bagay ki rele mango seche, tout mango, mango franse nou an trè enpòtan depi nan epòk yo, Meksik, Repiblik Dominikèn eseye fè menm mango avè nou, men jiskaprezan pa nou an te toujou devan, paske yo renmen pou savè mango a. Men la se sitou ekspòtasyon an ki gon valè, e Ayisyen sèlman ap achte l nan peyi etranje. Pa menm ba tèt ou pwoblèm, Ozetazini nou prèske gen 1 milyon Ayisyen, nou pa menm ka founi Ayisyen, lokal, moun pa nou yo sèlman, nou pa menm ka founi yo. Donk pa gen anyen n ap fè ann Ayiti, nou fè l byen, nou voye l al vann lòt bò, nou p ap fè kòb sou li. Ann pale de mache lokal la. Mango sa yo ki retounen k al vann nan mache, machann pa ka vann, yo rete pouri, yo pa vrèman gen mache pou yo. Alò ke des factories, des jeunes, des moun te ka regwoupe yo fè mango seche. Mango seche a se yon pwosesis ki trè senp an fèt. Se jan yo rele la, mango seche. Koupe mango a epi seche l, ou mete l dan des fours, epi l vin tounen yon pwodui byolojik ki vann trè chè. Nou mèt annik, m pa t vrèman gen yon imaj pou montre nou de mango seche. Gen de gwos konpayi an Afrik ki baze ke sou sa, epi yo vann sou Amazon byen klè. Yo stoke yo nan bagay refrijere, epi y ap vann. Donk wi, gen anpil opòtinite pou tout mango ki gen an Ayiti yo. Tout mango won, pou mwen m sot nan yon zòn ki gen mango, m ka tèlman site de mango la, mango kanèl, mango won, mango labich, mango fil, gen zòn, Gen mango Rozali. Bon, sa se yon lòt zòn, m pa konn non mango sa. Gen mango, gon mango ki soti nan zòn Tigwav, lè w prale vè Miragwàn, yo rele sa dezyèm plenn, mango kòn, gen Leyogàn tou. Mango sa trè bon. E donk, men m pa si ke, mango sa ekspòte tou, by the way. Mango kòn nan Non, yo ekspòte. Non, e ou di yon bagay la ki se jisteman sa m te vle klarifye. Gen pwodui k ap fèt ann Ayiti ke lòt peyi ki la République Dominicaine, ou ta di ke bon, klima pa twò diferan, eksetera, yo ta sipoze ka repwodui l. Jiska prezan, République Dominicaine pa ka repwodui mango fransik ke nou genyen. Donk, e m toujou di sa, kit se nan kou ke m ap fè avèk lòt antreprenè, eksetera, m toujou di ale kote konpetisyon an pa ka ale. Donk, si gon bagay ke w konnen ki lakay ou, ki gen valè, ke lemond valorize, men ke lòt yo pa ka genyen l, se le moman ke kòmsi ke e ou menm antan ke pwodiktè, antan ke antreprenè, e leta peyi w lan, fòk ou rele dèyè l pou li mete kaye l o pwòp pou domèn sa, sektè sa ka regilarize pou nou ka tire yon maksimòm de li. Sètadi, e Kendy di sa, depi avan kriz sa, nou t ap mal jwe sou teren an when it came to mango. Donk, e mwen menm, anpil moun dekouraje lè yo wè mesaj lan. Oh my God, Etazini e bloke mango nou, etc. Mwen menm, m wè l ke finalman yon opòtinite, finalman yon opòtinite pou nou konprann ke, ah, fòk gon bagay ki fèt ki fè sans. Fòk nou mete kaye nou o pwòp, ke non sèlman nou ka rejwenn kontra sa yo ankò pou nou rekontinye vann mango Ozetazini, men pou nou kòmanse vann nan lòt kote tou. E ou t ap pale de transfòmasyon. Mango seche, se yon fason ke nou ka itilize l. Ji, nekta, nou ka pran savè mango a sèlman, pa menm mango a non, nou ka vann savè mango a a lòt konpayi k ap fè ji jisteman ki gen savè e mango a. Gen tèlman dekstraksyon ki ka fèt. Mango itilize nan sektè kosmetik lan tou. Gen de pwodui pou lapo, ou ta di ke bon, kèl rapò, yo mete mango ladan. Donk, gen yon pakèt opòtinite, men si pa gen antreprenè kounye a ki, m te ka di ki wè andeyò de sa y abitye wè, ki ka gen yon vizyon diferan, ki pa annik wè, anben bon, m ap jis pran mango a san transfòme, m ap ekspòte l, men ki kòmanse di, ok, kòman m ka transfòme tout mango sa yo ki pral rete la sou teritwa lan, pou m fè yon, pou m kreye, pou m fè l vin gen plis valè, pou m ogmante shelf life li, e sa se yon gwo pwoblèm ke Ayiti te toujou genyen, paske nou pa gen kouran, sètadi nou vin gen yon kapasite de refrijere ki trè ba. Men an jeneral, tout antreprenè, youn nan premye bagay yo eseye fè, se si pwodui a te ka fè 2 jou sèlman, avan l gate, se fè l vin bay 4 jou, 10 jou, 1 mwa, 2 zan. Donk, se sa ki shelf life lan, sètadi konbyen tan pwodui an ka fè sou yon etajè avan ke li perime. Donk, tout mango sa yo, y ap gate o bout de 2 semèn, 3 semèn. Men si nou jwenn yon fason pou nou transfòme yo, pou yo vin ka shelf life la ogmante, pou nou ka retransfòme ankò an dòt bagay, se deja sa. Se deja sa. Donk, konba a se la pou l te ye depi davans. Epi answit, pou n ale nan, ok, ann kreye yon sòt de regilarizasyon pou kounye a nou ka ekspòte de manyè kòrèk. Donk, pou koze avantaj ki genyen nan koze mango a, m panse nou klè ke nou chaje avantaj, nou chaje opòtinite ke nou ka eksplwate avèk mango ayisyèn nan. Wi, gon gran demand, ke se swa di kote, m te ka di dyaspora ayisyèn, kòmsi nostalji, yo, m sonje lè m te konn ap manje mango fil, eksetera. Donk, mwen vle manje mango. E m fè eksperyans lan vrèman, mango pa ret atè. Depi w tande konntenè a rive oubyen tèl makèt di, e mango yo la wi, kòmsi moun Miami, kòmsi yo anvayi. Yo fini avèk mango a, menm kote a. Men letranje osi konnen sèt valè. Li pa abitye avèk otan de savè nan yon fwi. E nou gen avantaj sa, e sa pèmèt ke nou vann li ase chè. Toutafè. Si w pèmèt mwen, mentnan, jis pa rapò a sa w di a, nou bezwen antreprenè. Ok, nou bezwen antreprenè ki pou wè out of the box, kòm on di, ki pou wè des opportunités. Men avan antreprenè yo, avan antreprenè yo, nou bezwen de moun k ap fòme antreprenè yo, e m panse se enpe sa w ap fè la, k ap di yo la gen opòtinite. Nou gon anpil moun ann Ayiti, pa nou tout, men anpil moun toujou ap pale de ide, moun nan pa vle pataje ide l. Ide ret ide. Depi ou pa pase avèk, ou pa pase a laksyon, w ap jis gen ide. Donk, nou ka pataje ide nou ba moun. Se lè w pase a laksyon, lè sa a, ou kòmanse fè yon bagay. Donk, nou bezwen bay antreprenè yo lide. Nou bezwen bay moun yo lide. Fò nou di kisa yo ka fè. Epi, nan peyi nou ye la, gen de bagay li oblije fèt diferaman de lòt peyi. Donk, fòk gon gwoup moun k ap di antreprenè yo, men opòtinite yo, pati edikatif la, fò l fèt. Mentnan, fòk gon gwoup moun k ap fasilite lavi yo, e se enpe sa mwen menm m eseye fè avèk mache. Si nou retounen sou mango a, fòk ou jwenn antreprenè pou ap di yo, yo ka fè mango seche. Men mentnan, yo ka fè ji, yo ka fè de bagay. Men kounye a la, antreprenè yo bezwen konn kote y ap jwenn mango a. Fòk ou mete l an plas pou yo, pou yo ka al dèyè mango a. Mentnan, ou ka pran mango a, ou mete l nan nenpòt lòt pwodui, nenpòt lòt bagay. Donk, se sa ki fè ke m vini avèk, m fè mache a. Se pou n al idantifye bagay yo, pou n konn kote n ap jwenn yo. Lè sa a, si nou rete sou de pwen sa a, yon jèn gason ki pa vle pwodui, bon, la a, ekout, antouka, antouka nou ba l, antouka. Non, y ap jwenn eskiz wi, Chris, fè m souple. M fò nan sa. Men omwen. M gon repètwa, a chak fwa ke m wè yon eskiz, mwen tape l. Sa vle di m gon long lis d'eskiz ke m rankontre nan lavi m. Men jis pou nou pa ale san nou pa klarifye pou sètèn moun ki pa konn Chris, ki pa konn Money Talks, ki pa okouran de mache, m pa vle nou ale vag. Di nou egzakteman kisa Money Talks ye, kisa mache ye anndan Money Talks e kisa ke l pèmèt fèt. Yo gentan kòmanse wè wi daprè sa w di an, men jis pou nou lejèman pi fòmèl. Toutafè. Wè, monchè, m ap fokis anpil jodi a sou mache, paske tout lè m ap fè Money Talks se vè mache m bezwen ale. E Money Talks sa li pèmèt moun transfere lajan, ok, li pèmèt ou transfere lajan de yon sistèm a yon lòt. An Ayiti, nou gen les banques qui n'étaient pas interconnectées avec les portefeuilles mobiles du genre MonCash, Natcash. Pa gen okenn mwayen avèk yon kont Unibank, si w gen yon kont Unibank pou voye kòb sou kont MonCash ou, pa t gen okenn mwayen. Sèl Money Talks. Donk se sa Money Talks fè. Donk se eseye konekte sistèm bank lan, bankè la, avèk pòtfèy mobil yo. Eseye konekte menm sistèm sa yo avèk kès popilè yo, pou plis moun ka transfere lajan de yon pwen vè yon lòt. Sa rele enklizyon finansyè. A la minit ke nan tout peyi, Ayiti nou gen 11 pousan moun ki gen kont an bank. Ok, gen 46 pousan d'exclusion financière totale nan peyi a. Si nou ale nan zòn rekile yo, li moute 50 pousan, 53 pousan, se tèt chaje. Nou pa ka bezwen retire mizè nan yon peyi oubyen grangou, whatever mo nou vle itilize a, san nou pa redui enklizyon finansyè. Donk se a sa Money Talk sèvi. Donk, yon moun ka di se yon kès popilè online, se yon bank online, se yon fintech, ou ka itilize, ou ka di tout sa w vle, men nou pèmèt ou transfere lajan, nou pèmèt ou gen kòb sou kont ou pou w ka transfere lajan otomatikman. Men mentnan, gon bagay, yon moun w ap pèmèt li transfere lajan, se byen, men fò moun nan gen lajan. Ou konprann? Si w ap pèmèt yon moun transfere lajan oubyen resevwa lajan, se trè byen. Men si vrèman ou vle travay avèk yon seri de, ou vle, sa yo rele, ou vle empower people, ou vle ranfòse kapasite yo, fòk yo ka gen lajan, fòk yo ka pwodui. Donk, vwala poukwa nou ale vè pwodiktè yo. Donk, o debi, nou te deja vle lajan rive sou pwodiktè yo. Se deja byen. Si moun, dayè, avan, yo pa t menm, lajan pa t menm ka rive sou yo menm. Sa vle di, yon moun te gen dwa gen lajan, ou anvi voye l pou yon moun, ou pa ka voye l. Men moun sa a, li pa ka ret chita ap tann moun voye lajan pou li. Fòk gen yon mwayen pou l ka fè lajan. E si nou retounen nan afè mango n t ap pale a, se sa mango a te fè pou moun sa yo. Mwen menm nan epòk lè m te entèvni nan emisyon AgroPresse, m te pataje ti videyo sa, m te mande minis lan menm, kisa mango a rapòte peyizan yo. Misye te eksplike nan epòk la, yon pye mango te rapòte moun nan anviwon 500 dola. Nou ka konprann. Donk, yon peyizan gen 10 pye mango, jan m te di a, se deja bokou. Fò l gen gwo tèren pou l ka gen 10 pye mango. Mentnan, imajine, men ki kòb mango a te ofri l. Menm peyizan sa a, si l ka fè jaden, li ka vann sa l pwodui a, se bokou plis. Donk, ann retounen nan mache a kounye a. Mache a, men ki sa l fè? Li pèmèt menm sa n t ap di a. Moun ki gen, ki pwodui a, m ba l yon kote pou l ekspoze pwodui a. Men, nan tèm biznis, m pa nan e-commerce, m pa nan, m pa, se pa biznis e-commerce li ye. Biznis lan men modèl la. Si yon moun bezwen fè yon faktori mango la a, pa egzanp, jan n t ap di a avèk egzanp mango a, ben, kote pou l jwenn kantite de mango a, l ap jwenn li sou mache. Ok? Si w bezwen fè, ou bezwen fè, ou bezwen monte yon ti faktori de papita, pa egzanp, ben, mache ap pèmèt ou achte bannann nan a bon pri. Men nan mache li menm, se yon biznis li ye, gen de lòt bagay li fè. Li finanse moun k ap fè bannann yo pou yo fè jaden, li fasilite yo transpòte pwodui a, gen plizyè bagay ke mache fè an swa. Men pou n di yon bagay ki konkrè, ki pi kout, se sa enpak la ye. E sa pral pèmèt moun yo fè plis agrikilti, sa pral pèmèt moun yo pral kreye travay, paske nou menm mache gen jaden, se nòmal. Si m pral kreye yon mache, fò m gen jaden. Donk, nou gen jaden, se moun k ap travay, se moun k ap pwodui. Se sitou sa. Se sitou sa e mache a ye. Mentnan, se si ke gen lòt tip de prezantasyon ki ka fèt, men la, an nou pale bagay serye, san fransè, dirèk. Non, non. Ok, Kenty, vas-y. Yeah, mwen vle pote yon aksan sou enpòtans yon platfòm tankou mache genyen nan kontèks aktyèl la, nan mango a. Mwen, mache, bòs, mache, se pa mache. Mache. Mwen, malerezman, mwen pa t gen chans swiv prezantasyon an live, men m te fè yon ti li sou kisa mache ye. Nan kontèks sa yo, kote ke ekspòtasyon nou, nou gen pwoblèm pou nou ekspòte mango a, yon platfòm konsa trè enpòtan. E gen anpil teritwa, anpil zòn nan mond lan, e ki vrèman ap eseye ankouraje dinamik lokal sa. Eseye gade kijan moun k ap pwodui o nivo lokal, li kapab pi fasil pou ke yo rive dirèkteman sou moun k ap konsome o nivo lokal. Se sa yo rele circuit court nan langaj syantifik lan. Se de circuits de commercialisation ki enplike maksimòm yon entèmedyè. Men sa ki enteresan, se ke nan ka mache, sa pa gen entèmedyè menm. Teknikman, pa gen entèmedyè menm. Se peyizan an ki gen chans konekte avèk moun li pral vann nan. E sa gen yon gwo, gwo enpòtans pou mango a la, nan yon kontèks kote ke nou ekspòte, youn nan kote ki konn pran pi fò mango n ap ekspòte, gon gwo menas ki panche sou nou, kote ke nou riske an 2023 pa ka ba yo ankò. Donk, pa gen pi bon moman pou nou ta fè pwomosyon jan de solisyon sa yo, k ap pèmèt moun ki tou la sou tè a, ki tou la sou teritwa lan, ki bezwen pwodui an, ki ka bezwen pou biznis yo, pou transfòme, pou fè mang seche, etsetera, pou ke li fasil pou moun sa yo jwenn epi fè biznis avèk moun ki ap pwodui yo. Donk, m panse ke pa ta gen pi bon moman pou, m panse mango a, filyè mango a menm, li se yon chans pou li gen mache e m espere l ap lanse byento. Non, egzakteman. Se sa m anvi di, Chris, ke pandan w ap di ann pa pale de mache, ann plis pale de mango, li vin yon ti jan pa fè sans. Paske solisyon mache an vin tèlman byen tonbe, e byen si l ap bon pou tout lòt sektè yo tou, men li vin tèlman byen tonbe, ou di tèt ou, waw! So, non sèlman, peyizan ki ta pral pran, alò ki te konn, dizon, li te konn pran on mwa avan l resi, akoz de tout aktè yo, li te konn pran on mwa avan l resi likide yon bagay, kounye a li ka fè l menm kote l fin fè rekòlt la. Dayè, li gen dwa gen yon moun ki gentan pre-order, sa vle di li gentan konnen ke depi avan m fè rekòlt lan, m gentan gen yon moun sou platfòm nan ki pral achte tout sa nan men m. Epi sa pèmèt li planifye tou, li gen dwa di, ok, so m gen 2, 4 moun, 5 moun ki pral achte mango sa nan men m pou mache lokal lan, men m gen lòt moun tou ki gentan ap pran pou transfòme, e m gen 2, 3 lòt moun, alò rès ke m rete an, li gen dwa kounye a ale vè ekspòtasyon, eksetera. Sa vle di, se pa yon bagay, se pa yon ti bagay, se pa, ni tou kòmsi gen moun, m panse premye ezitasyon ke yon moun pral gen, ke se swa yon envestisè oubyen li pral di, ah, peyizan, kòman peyizan pral fè sèvi a yon aplikasyon, e telefòn mobil, eksetera, yo pa menm gen entènèt kote yo ye an. Jan m di w lan, m abitye a tout eskiz yo. Men, se yon bagay ki kreye opòtinite pou vin gen plis travay. E de la menm fason ke entèmedyè yo te konn oblije al pakouri dè milyon de kilomèt avan yo konekte de bout, pral vin gen dè entèmedyè tou. Pral gen yon moun ki prale kote peyizan, ki pral di l, monchè, ou pa bezwen konn anyen nan teknoloji, ou pa bezwen konn anyen nan aplikasyon, m ap mete l pou ou, m ap kreye yon kont pou ou sou mache. E l ap, sa k sipoze fèt lan ap still fèt. Donk, se pa, jan m di w lan, se pa yon elòj demerite, se jis ke, e se pou sa m renmen teknoloji, se paske mache vin pèmèt ke dè choz ki te konn pran tèlman de tan avan ke yo fèt, ki te mete yon pakèt pwen dentèwogasyon sou tèt moun nan, ke vrèman li fasilite lavi l, e m panse li enpòtan, e pandan w ap di ke w plis renmen travay ke w pale, men li enpòtan pou w pale, pou plis moun konnen opòtinite an pou yo ka benefisye de li. Paske lè n ap tande de nouvèl negatif tankou tèl sektè kraze, paske sa fèt deja nan peyi nou, anpil sektè kraze deja. Nou te konn vann sik, like, a lot. Like, nou te konn ekspòte anpil sik. M pa bezwen site non ASCO, m pa bezwen site non Aciéries d'Haïti, m pa bezwen. Yo disparèt de nos jours. Se menm jan n ap pale de, ah, te gen tèl dinozò, wi, an epòk, te gen Tyrannosaurus rex, etsetera. Se konsa n ap pale de literal sektè. Se pa yon biznis, se tout yon sektè ki just disparèt. Donk, nou menm, de notre vivant, ki gen aksè a teknoloji, ki pale menm lang, ki gen nivo entelektyèl ki pèmèt ke nou ka fè jan de konvèsasyon sa yo, se devwa nou pou, menm si se pa nou k ap fè, ni menm si tou se nou menm k ap fè, men fòk nou mete nan tèt lòt moun yo ke men yon solisyon ke nou vin avè l, ou pa bezwen renmen l, men pour l'amour de notre cher pays, pour l'amour des gens qui vivent dans notre cher pays, fòk bagay sa yo fèt pou nou pa sibi pil degrengolad sa yo ankò. Donk, si w pa vle fè reklam pou mache, m ap fè reklam pou mache. E m te jis vrèman vle ke w konprann ke it's bigger, it's bigger than, kòmsi li se yon bagay ki vrèman ka eksponansyèlman chanje ladòn sou mache. Wi, non, pou mache, wi. Non, sa se, non, m klè, paske ou te wè nou te fè prezantasyon, se sa k fè nou te fè l. E youn nan bagay ki genyen pou m reyaji sou sa k di la yo, mache a, se des instances, ok, ou ka kreye des instances de marché, ou ka plase l plizyè kote. E talè a m te byen di, nou pa nan, nou pa e-commerce. Donk, mache a vle di mete agrikiltè yo sou chemen espwa. Men se yon mache li ye. Se yon mache fizik li ye. Fizik. Ban m eksplike nou. Nou ka pran bon, nenpòt zòn nan peyi a ki gen yon gwo mache, kòmsi gen yon gwo mache piblik. Toujou, nan tout mache piblik, toujou gen mache viv, mache vyann, toujou gen de bagay separe. Imajine ke nou plase yon mache fizik, yon mache danre akote de yon gwo mache. Anndan mache sa ke n ap pale la, paske pou nou byen konprann poukisa m pa nan e-commerce, poukisa se pa e-commerce, l ap gen machann, l ap gen moun k ap vann. Moun k ap vann yo se des agriculteurs. Agrikiltè sa yo konekte avè nou. Donk, m konnen yo, m konn kisa yo bezwen lè yo bezwen semans, lè yo bezwen zouti. M gen tout kalite boutik yo nan espas mache pa m nan. M gen milling machine pou bagay k ap gate. M gen chanm fwad. M gen kote pou m stoke bagay. M kreye tout yon ekosistèm la. Ok? Mentnan, machann mango nou t ap pale a, machann mango yo idantifye. Yo pa menm bezwen itilize teknoloji. Yo gen moun k ap ede yo. Ok? Mentnan, mache sa ka fèt plizyè kote. Li ka replike plizyè kote. Mentnan, wi, nou gen yon sit entènèt pou moun kòmande online. Wi, nou gen aplikasyon pou moun fè sa yo vle. Men nou gen yon bagay fizik. Paske m te byen di nou, m te kòmanse fè yon ti, fè ti papita. Ann pale de, bon, papita nou ka panse se yon biznis senp li ye. Kòm, lè m di biznis senp, se yon bagay ki pa rantab, nou ka panse. Konbyen yon rejim bannann vann? Yon rejim bannann nòmal nan tan nou ye la. M pral ba w tout chèn nan la. Rejim bannann nan nan tan nòmal, sou mache, bon, kòm bagay yo tèlman grav kounye a, petèt ke l ka rive 1000 goud aktyèlman la. Men lè nou aplike modèl mache a, n achte l a 70 dola, a 60 dola. Modèl mache a, nou finanse moun k ap fè jaden bannann nan, donk li ba nou bannann nan, epi nou transfòme l, nou fè papita. Men nan yon grenn bannann, bon, e pa de sachè papita k nan yon grenn bannann. E prèske 350 pousan k gen ladan l. E se pa nou k fè l. Sa sa pral fè, l ap fè plis moun fè jaden. Moun yo deja gen kote y ap vann. Kounye a la, y ap pran nenpòt kredi, paske yo konnen y ap vann. Ou konprann? Se jis chèn nan. Mentnan, yon moun ki enterese fè mache, fè youn, modèl la pral online, modèl la ap la. Pou pale de jan ou, de piblisite, de moun, nou gen anpil moun ki deja kontakte nou pou sa. E pou fè sa, nou p ap ka fè l pou kò n. Paske jis idantifye moun yo, paske fò w idantifye moun yo. Fò w idantifye moun reyèl yo. Epi pou mete tout anviwònman an an plas. Donk, se yon bagay ki koute kòb. Men n ap kòmanse a youn, avèk yon modèl, e nou chaje moun. N ap pale de bagay sa a. Mesye, Île-à-Vache, kote gen anpil kokoye, se Île-à-Vache pou n ta ale pou n wè kokoye k ap gaspiye. Pandan ke y ap gaspiye Île-à-Vache, yo pa menm ka rive Okay. Se sa l ye, se sa k reyalite a. Yo ap gaspiye Île-à-Vache, yo pa ka rive Okay. Chris, pandan w ti pale de kokoye an, jiska prezan m sonje twomatis sa ke m sibi. M ap poze tèt mwen kesyon sa, m ap di, kyèt, poukisa nou pa ka anbouteye dlo kokoye? Poukisa dlo, lè m rive nan yon makèt, dlo kokoye m wè yo, se konpayi etranjè? Epi m vin di tèt mwen, bon, omwen yon fason m ka sipòte Ayiti kanmenm, ban m, olye m al nan makèt m achte yon dlo kokoye anbouteye, ban m rete nèg ki gen bourèt yo, ban m fè yo ban m yon kokoye. M te avèk yon zanmi m epi misye di m, bon, si m di w kokoye k nan bourèt yo se Repiblik Dominikèn yo sòti, sa w ap di? Pandan ke nou gen kokoye. Ou konprann? Donk, gon mank, gon mank ki kòmanse nan mantalite nou, nan mindset nou. Men gon bagay enpòtan ou di la. Ou di, pa egzanp, pou biznis papita, èske ou vann sa tou? Èske mache vann sa tou? Èske si yon moun li pa nesesèman gen bannann, li pa nesesèman vann bannann, li vle lanse yon biznis papita. Èske w ka ba l pratikman, sa se yon konsèp ke yo rele business in a box. Se pratikman biznis lan tou la, kòmsi tout pwosesis yo, tout blueprint yo gentan ekri. Èske ou menm ou ka di, men, swiv tout pwosesis sa a, men kote w ap jwenn ekipman an, men kote w ap jwenn sesi, eksetera. N ap founi w, mache ap founi w bannann, men al fè papita. Èske pati, e rezon k fè m poze kesyon sa a, se paske si w te ka fè sa pou tout lòt yo tou, mango seche, ji mango, nekta mango, eksetera, kòmsi yon think tank, nou fè yon sòt de think tank, nou ranje tout bagay sa yo pare. Epi moun nan menm ki gen mezi lajan l, mezi wanga l, ki gen kòb lan, ki prè pou, ki pare pou l envesti an, li jwenn kòb lan li deja, li ka pa konn kòman pou l fè papita. Li ka pa konn kòman pou l fè mango seche. But tout dokimantasyon sa yo gentan fèt, then nou gentan pèdi nou gentan ekonomize anpil tan, anpil kòb, anpil resous, and sa vrèman, oka ou, ou pa t deja gen sa nan modèl lan, m panse sa t ap bon. Yeah, se sitou, m pa t gen sa nan modèl la, men se la m t ap di fòk ou edike moun yo, paske nou pa sèlman, e pa sèlman ba yo lide non, fòk ou di yo kòman pou yo fè, pou yo fè bagay yo. Se sitou sa m te vle di. Fòk ou eksplike yo, paske peyi nou an diferan de yon seri de lòt peyi ki gen yon pakèt estrikti, ki gen anpil tan y ap devlope de bagay, ki gen yon pakèt konpetitivite, ou konprann, ou pa ka rete nan kache, ou pa pataje ide w a moun, se sitou la m te ye. Men se si ke avèk eskiz nou t ap pale yo, se si ke menm lè w vin di moun nan ok fè papita, men koute papita, kounye a la l pral mande w pou l ap di w l pa konn fè papita. Donk ou pral wè, ou pral wè fòk petèt fò w ta eksplike l kòman. Se trè byen paske si w vle fè travay la, ou oblije fè travay la dan sa jeneralite. Ou konprann? Se trè byen. Men ann fè bagay yo nan sa nou konnen tou, pou nou pa melanje tout bagay, pou nou pa pran, yeah, pou nou pa pran plas lòt moun tou, paske tankou gen plis moun, se plis ide, se plis enèji, se plis bagay, se, ou konprann, pou lòt moun ki vrèman konnen, moun ki etidye biznis, modèl Canva, de bagay konsa, ki ka, moun ki gen eksperyans tou e ki etidye agwo transfòmasyon. Gen moun, anfèt, pandan w di sa, m gen kèlke, m gen manba, de bagay konsa. E se lè sa a m t ap aprann ke gen manba ou konn wè gen yon rezèv dwil anwo. Se yon tip de manba ki diferan de anpil manba nan peyi etranje. Gen tou lè de anfèt, men nan peyi etranje trè souvan ou wè de manba ki pa gen lwil la. Donk gen diferans ladan l, de bagay konsa. M gen kèlke resèt konsa. Men se pa nan modèl biznis. Se sitou lè m ap fòme agrikiltè yo pou yo ka fè ti transfòmasyon zòn. Paske, ann pran manba a, nou sot pale a, e la k te mennen m nan manba a. De moun k ap vann pistach yo. Olye, pase pou moun al vann pistach la, pito l fè manba avè l. Ou konprann? Pito l fè manba. Men pou l fè manba, li bezwen yon machin, yon moulen. Ou konprann? Li bezwen yon moulen. Donk, l ap annik vin nan mache al moulen manba, epi l vann manba l avèk pen. Men si l al vann pistach la nan yon mache, li gen dwa al nan mache a, li pa janm vann pistach la. Ou konn poukisa? Paske pa gen moun ki bezwen l. Pa gen moun ki bezwen pistach. Donk, se òganizasyon sa yo. Amwen ke se ta yon moun ki deja vle fè manba. E ki pa gen aksè a li. Non, m panse se sa ki tout enpòtans mache an, se ke li redwi, li rapwoche tout aktè yo. On aktè kòmsi ki te gen, ki te a 10 kilomèt de yon lòt aktè, gras a mache an, tout bagay nan vin pi kout, chèn nan vin pi kout. Donk se gen anpil benefis nan sa. N ap pare pou nou pran kesyon yo, si gen nan chat Zoom nan, si gen sou Facebook tou, Jefferson w a fè nou siy. Men, mwen menm, kesyon pa m, Chris, epi bon, si Kendy vle chime in tou, se, an konklizyon, dizon ke kòmsi regilasyon sa yo, ke anpil moun wè kòm, kòmsi son, m konnen son pinisyon. Èske vrèman se de pinisyon ke yo ye oubyen èske se nou menm ki pou mete plis disiplin nan fason n ap fè an? Paske mwen menm pèsonèlman, se yon pwoblèm ke m genyen avèk pratikman tout moun ki reach out, ki vin kote m pou m ba yo konsèy, pou m coache yo, etsetera nan biznis. Kesyon m toujou ap poze yo se, lè yo fin pataje ide biznis yo avè m, se poukisa ou oblije panse piti konsa? Pouki, paske ou poko kòmanse. Ou poko kòmanse, ou poko fè okenn depans. Ou pako fè anyen. Donk, poukisa o debi, o tou debi, ou oblije kòmanse avèk yon ide ki p ap rapòte w anpil, alò ke ou nan yon peyi vyèj, ou gen dè zopòtinite ekstraòdinè, bezwen, bon, se pale, men ou gen, se pratikman ou vin gen de mache gras a entènèt, gras a tout bagay sa yo, tu as le monde à ton accès. San ke m pa nesesèman neglije, m pa di export se yon bagay ki fasil, etc. E nou menm nou rankontre, nou fè prèv sa menm ke non, it's not easy. Men toutotan w pa kòmanse tou, w ap toujou di ke ça n'en vaut pas la peine. Se lè w kòmanse ke w pral aprann. Se lè w kòmanse ke w pral reyalize ke o final, yeah, actually li posib e gen plis opòtinite, gen plis kòb pou gen plis rantabilite lè ou ka jisteman mete pwodui sa a dispozisyon de yon maksimòm de moun ki deja gen pouvwa dacha. E m toujou ap di sa, pouvwa dacha an Ayiti se diminye l ap diminye. Koz enstabilite, akoz dinegalite inerant, entrensèk menm, m te ka di ki genyen nan sosyete nou an. Men, gen yon pakèt moun ki gen kòb, m te ka di, ke moun nan ka debarase de kòb sa, ke se yon kòb ke, ah, sa m ta fè avè l la, li pa menm konn sa pou l fè ak kòb la. Right? So, poukisa w pa vize moun sa ki valè ke w genyen an deja ase siperyè? Tout moun anvi manje natirèl kounye a. Tout moun anvi manje bio kounye a. E pa mande Bondye ou ta di moun nan, ah, monchè, sa se yon mang Francis, pa gen okenn lòt kote ke w ka jwenn mango sa an Ayiti. Donk, èske se pa yon opòtinite vrèman pou nou mete kaye nou o pwòp une fois pour toutes? Kendy, m vle tande kisa w panse. Chris, m vle tande kisa w panse. Kendy, ban m kite Kendy Wi, Kendy avanse, epi mwen m avanse, yeah. Epi si w te ka tou raple moun yo, kisa Ice Park ye? Ki jan de moun ki ka vann sou Ice Park? Ki jan de moun ki ka achte sou Ice Park? Thank you. Yeah, mèsi Edwin. Bon, mwen pèsonèlman, m panse ke se yon opòtinite, definitivman, jan Edwin di l lan, pou nou mete kay nou o pwòp. Wi, pwoblèm ekspòtasyon mango a, pwoblèm restriksyon yo, wi, restriksyon yo se yon pwoblèm. Wi, ekspòtasyon mango an te reprezante anpil pou nou, men sa dwe nou fè nou ankò yon fwa panse a transfòme, a ajoute valè sou pwodui nou yo. Paske lè yon ekspòtatè di nou, di ke li ap teste 72 mango nan yon kès oubyen 144 nan yon kontenè, etsetera. Si ke li jwenn youn ki pa bon, l ap remèt nou li. Se paske li nan yon pozisyon de fòs. Donk li vrèman nan yon pozisyon de fòs. E paske li nan yon peyi kote ke ou pa gen anpil altènativ avèk mango a. Li konnen si l pa pran l, bon dayè l konnen si l pa pran l, ou pral vann li sou mache enfòmèl lan, e l gentan konnen ki kantite kòb ou pral fè avè l, ki jan de avantaj ou pral tire, donk ki p ap reprezante anpil anpil. Donk li konn sa li reprezante pou ou. Donk, men sa se yon opòtinite pou nou repanse dinamik sa, pou nou kòmanse gade ki jan n ka transfòme o nivo lokal. Jan Chris t ap di l talè an, Chris t ap pale de mang seche, pa egzanp. Gen anpil, anpil bagay. Gen nou ka fè ji mango, gon pakèt bagay ke nou kapab fè menm nan peyi an. E gen anpil, pafwa pou nou inove, pou nou ajoute valè nan sektè a, nan filyè lan, li pa rezime tou an transfòme, an achte materyèl epi fè transfòmasyon. Jis jwenn de mwayen inovan pou fè mango ki Gwo Mòn nan li rive jwenn moun ki trè lwen Gwo Mòn ki petèt pa gen mango fransik oubyen m sonje Edwin t ap pale de mang Wozali. Jis jwenn de solisyon inovant pou fè mango Wozali an ke m te gen chans m kwè m te goute nan Plato Santral, e paske m pa kwè m janm wè l nan Sidès, li trè bon. Jis jwenn de mwayen inovan pou konekte moun bò lakay Chris ki pa abitye avèk mango Rosalie an, avèk kote ki fè l lan, pou fè yo dekouvri tout sa li gen ladan l, pou fè dekouvri jan li delisye a, jan m twouve ke li gou an. Donk, jis jwenn de mwayen inovan pou fè sa, tankou mache, epi gen plas pou anpil lòt toujou. Se deja yon bagay ki enpòtan. Donk, m panse se definitivman yon okazyon pou ke nou mete devwa nou o pwòp. E pou m reponn a dezyèm pati kesyon an, se kijan yon moun ka viv sou IcePat, ka vann, dizon, sou IcePat. E m panse ke IcePat tou, menm jan petèt avèk mache, modèl IcePat la, li trè enpòtan tou nan kontèks sa a. Paske sa IcePat fè, IcePat an kèlke sòt, m renmen di sa, li un peu demokratize ekspòtasyon, paske nenpòt moun ki gen yon bon pwodui, m byen di yon bon pwodui kapab ekspòte si l itilize solisyon IcePat yo. Donk sa vin fè ke ekspòtasyon an li vin pa santre otou de yon ti gwoup aktè ki petèt kapab enpoze lwa yo, menm jan izin yo fè l lan. Sou IcePat, pou nenpòt moun ki gen yon pwodui ayisyen, ke li panse ki gen yon demann pou li sou mache entènasyonal la, dizon Ozetazini, pou lenstan, kapab itilize platfòm nan pou vann pwodui an, e lè moun nan li kreye yon kont IcePat, li vin yon vandè, epi li gen pwodui sou sit lan. IcePat, li non sèlman asiste moun nan, ede li jwenn mwayen pou ke li ekspòte, pou ke li jere aspè lojistik ekspòtasyon, donk fè pwodui an rive Etazini, e ISPAT ofri moun nan sèvis stokaj tou. Donk moun nan kapab stoke nan antrepo ISPAT lan, e byen si, stoke Etazini pi pre konsomatè final lan, li pèmèt moun ki gen pwodui an Ayiti an, voye pwodui an an gran kantite, li voye plis ke yon inite, plis ke 10, 20 inite, donk li pa oblije voye chak grenn kòmand bay moun nan lakay li, soti Ayiti, sa ki p ap rantab, li kapab voye de kès oubyen yon kès nan yon antrepo, epi lè pwodui sa yo nan antrepo a, lè yon moun kòmande yon grenn inite, olye pwodui grenn inite a sòti an Ayiti pou al ka moun nan, sa ki pa t ap fezab ditou pa rapò a kou sa t ap, pa rapò a sa sa t ap koute pou ekspòte l, pwodui an sòti nan antrepo a ale devan pòt ka moun nan Ozetazini. Donk se an gwo e solisyon ke ISPAT ofri e n ap kite de enfòmasyon kontak nan chat la pou nenpòt moun ki vle konnen plis e ki vle, ki ta renmen vin yon vandè oubyen ki konnen yon moun ki ta ka vini yon vandè e pa ezite tou ale sou sit la, sou paj Facebook, Instagram, etc. pou konnen plis. Well, Kenzie, bon, an fèt, wè, se vre, m twouve se yon, paske, an fèt, se sa l ye, se la m t ap di, se yon gwo chèn li ye, fòk gen plizyè aktè ladan l. E la ankò, m ka menm retounen a menm modèl la. Yon moun, yon senp yon antreprenè gen dwa, li konnen li pral ekspoze pwodui l pou l vann nan peyi etranje sou ISPAT, li konnen sou mache l ap jwenn kote pou li kòm jwenn materyèl bri a, on va dire. Donk, tout sa l genyen se pran l la, transfòme l epi mete l la. Ou konprann? Se sa ki ekosistèm nan ke n ap eseye kreye. Pou reponn dirèkteman a kesyon Edwin nan. Bon, guys, se antreprenè ki fè peyi. Ok, tout pwoblèm ou wè nou gen la, reflechi avèk, ben, nou pa menm bezwen reflechi. Kisa nou toujou tande? Yo toujou ap di ke se de boujwa, se de moun ki nan biznis. Se sa yo di. Se reyalite. Se antreprenè. Des entrepreneurs envesti an Ayiti. Ben, peyi a e pou yo. Se klè, nou pa bezwen, sa pa gen politik ladan l, se yon bagay klè. Ayiti, si nou vle chanje peyi a, se antreprenè ki pou chanje l. Sèl sa nou ka fè, nou menm nan sa n ap fè la, se kreye de nouvo antreprenè, fè yo konprann sa. Se antreprenè k pou fè l, travay la se antreprenè k pou fè l. Mentnan, peyi a gen kèlke ti pwoblèm la. Èske w pa wè moun ki gen biznis yo an Ayiti, yo pa fè wonn pòt? Se sa la reyalite, se sa k bagay yo. E, brother, ann pale les vraies affaires. Moun ki envesti nan yon peyi e li k mèt peyi a. Donk, le jou ke n ap, Ayiti ap pou nou, se lè nou kòmanse envesti nan peyi nou. Mentnan, pwoblèm mango a, n ap pale de 19 milyon dola. Ki pa yon gwo kòb, guys. Mwen menm, m p ap ka pran 19 milyon dola m disparèt. Li pa yon gwo kòb. Ok? Nou pa ka pran yon peyi nou redui l a 19 milyon dola. Mango, n ap vann Etazini. Se biza. Se grav, guys. Se grav. Pou moun ap diskite otou de 19 milyon dola. Yon bagay ki te ka vann an Ayiti. Ok? Mentnan, se byen pou n ekspòte. Petèt ke nou gen dwa aranje tout biznis lan pou nou fè l pase a 190 ou a 1.9 milya. Se trè byen. Lè sa, lajan ameriken ap antre nan peyi a, epi l ap regle de lòt pwoblèm nou genyen a dola ameriken, de bagay konsa. Se trè byen. Men la, nou pa ka bloke pou 19 milyon dola. Mwen menm sa m klè ladan l. Jan w wè m ye la, yon nèg ban m 19 milyon dola pou swadizan pou m disparèt, oubli sa. Ok? Vwa yon peyi ki gen prèske 12 milyon moun. Donk, a yon sèten moman, fò nou, ou konprann, fò nou klè sou yon seri de bagay. Mentnan, nèg yo, moun k ap vin regle afè mango a, yo pa ka rantre an Ayiti. Ba, se pa ke yo pa ka rantre, se des Ayisyen. Men se jis ke se des Ayisyen k ap travay dirèkteman pou USDA, y ap travay dirèkteman pou Depatman Agrikilti Ozetazini. Si w ap trete yon mango, ou tou pè pou nèg pa vin tire sou tèt ou, donk, ok, se nòmal. Mentnan, si yon moun itilize sa pou a de lòt bagay, se yo menm, fòk nou menm, si nou vle fè de bagay, si ou menm ou se yon antreprenè, ou ta renmen ekspòte mango, fò w te ka asire sekirite moun k ap trete mango a, pa egzanp. Donk se pa chita fè bri, yo pa, nou pa ka ekspòte mango, la fin du monde, non. On biznis w ap fè, m pa konn konbyen milyon w ap fè ladan l. Ou pa menm ka sekirize moun k ap trete mango a, epi w lage l sou kont yo pa vle wè nou. Ou konprann? Donk, m panse fò nou pale bagay serye. Ou konprann? Non, men se klè, san konte ke, si te gen aspè transfòmasyon sa ke n ap di an, li pa t ap 19 milyon sèlman. Paske ou t ap vann plis pwodui ki natirèlman vann pi chè ke si, like, donk se egzakteman sa ou t ap di pa rapò a pistach versus manba. Donk, se sa m ap eseye fè veyikile ke non, se pa la fin du monde, se jis yon opòtinite, se yon ti tap sou do men ki pou fè w di ke, ah, gon bagay lakay mwen ki p ap mache. Fò m ranje l pou kounye a, pou m kapitalize ankò sou li, pou m fè kantite m ta sipoze ap fè. Epi, yon lòt bagay tou, demann lan ap rete menm nan. Gon presyon ki ka fèt de leksteryè tou, si nou te asanble vrèman an kominote, si nou te ansanm vrèman, si nou te yon mouvman vrèman, ki t ap fè presyon pou mango a rantre. Si nou te kwè vrèman, si lè nou te rive nan yon kote, nou deside ke, ah non, menm se mango ki sot Ayiti a sèlman n ap manje, e se sou li sèlman n ap fè pwomosyon. La m ap pale de moun ki nan dyaspora. Gon yon presyon, gon sètèn demann ki t ap genyen, ki t ap fè plis presyon pou kounye a lòt peyi an fè mwens pedan, m te ka di. Brother, eskize m, Edwin. Tande, mwen menm, mwen abitye wè sa, ok? La, m abitye wè sa. De pwodui ki pa pwodui ayisyen, nèg yo mete de ble wouj sou li. Depi yo mete ble wouj la, Ayisyen annik plonje men l pran. De bagay ki pa soti an Ayiti. No way. Nèg la jis, yo jis mete yo ble wouj. Ok? Donk, m gen yon gwoup antreprenè, m toujou konn ap moutre yo, ap fè foto, moutre yo, men sa m sot achte pou 7 dola la, men sa m sot achte pou 14 dola la, men sa m sot achte pou 15 dola, m konn moutre yo, m toujou wè yo. Mentnan, si nou pa vle fè anyen, bon, sa se yon lòt pwoblèm. Men pa di m ke n ap tann moun, ou konprann, vin fè pou nou. Nou pa bezwen al nan detay. Nou pa bezwen al nan okenn detay. Ok? Si pa egzanp, nou gon peyi nou konn ekspòte mango ladan l, se deja byen nou ekspòte mango ladan l. Mentnan peyi sa di nou, ann gade rapò de fòs yo. Peyi a di nou, bon, mango nou an p ap antre ankò. Nou pa menm gen kapasite. Nou pa menm gen kapasite pou n ta fè youn nan pwodui yo genyen pa rantre ann Ayiti. Se pa menm gwo ponyèt fòs bagay lame, militè, non. Men nou pa gen kapasite a paske nou depann de li. Nou depann de pwodui a. Se si yo pa vle anvayi nou a pwodui yo a nou pral gen pwoblèm. Se nan sitiyasyon sa nou ye. N ap pale de ekspòtasyon, se trè byen. Alò ke gen de chif densekirite alimantè ann Ayiti ki 4,5 milyon. Ou bezwen ba moun manje nan peyi etranje, moun lakay ou pa ka manje. Se fou kòm reyaksyon. C'est une réaction folle complètement. Parfait. Men, guys, m panse, sa m panse, se antreprenè yo. Se sitou vè yo menm pou nou eseye fè jan de bagay sa yo, eseye fòme yo jan Cedel Haiti konn fè, jan Banj konn fè, eseye rale yo vè lantreprenarya pou yo ka kreye de bagay. Ou konprann? Pou yo ka kreye de bagay. Tout moun p ap wè bagay yo menm jan, men nou sitou bezwen de antreprenè nan peyi a. E ke Gen yon kesyon nan chat la, m panse ka ale nan menm sans sa, m ta renmen w reponn li. Men avan, gen youn ke mwen ta renmen reponn, gen youn ki di, èske w panse klas antreprenè sa yo, ki gen pi gwo mwayen yo, ka chanje peyi sa plis ke yo la depi plizyè deseni? M ap reponn li, e pou m di ke, non, m panse ke se yon nouvo klas antreprenè ki sipoze la. Epi tou, m vle nou klè ke antreprenarya pa vle di chanje peyi. Se de bagay diferan. Moun nan gen dwa vini, li vini, li di, ok, m pral envesti kòb mwen pou m fè kòb. E li gen dwa sa, pa gen moun ki gen dwa mete l nan prizon, ki gen dwa kondane l pou sa. Le patriotisme n'est pas synonyme d'entrepreneuriat, et cetera, et cetera, et cetera. Ou menm, ou gen dwa di, ah, m pral fè yon biznis, wi, m ap fè kòb, wi, men m ta renmen ede peyi m avè l. And that's on you. Sa pa vle di tou ke yo sipoze ba w yon tretman espesifik, yo oblije fè w vin prezidan, anyen de ce genre. That's you. Donk, gen diferans. Fè distengo sa a nan tèt nou. Se pa, lè yo di w, se pa nesesèman klas antreprenè lan non, fò w gon leta tou. Ok, e lè m renmen di leta, m pa di gouvèneman. M panse gouvèneman sipoze swiv leta, de baliz ke leta mete an plas. Sa vle di, whatever gouvèneman k monte a, li swiv plan ke leta genyen. E leta sipoze regile antreprenarya tou pou sèten antreprenè pa pran des avantaj ke nou konnen deja, etc. Men, sètadi, ke w vle l, ke w pa vle l, leta sipoze fò pou ke antreprenarya ka o sèvis de li. Sinon, sinon, paske on vit dans un monde capitaliste, yo, m dezole, se leta ki pral vin o sèvis de l'entrepreneuriat. E se sa n ap viv la, e se sa k mennen sa. Kesyon m ta renmen w reponn nan, Chris, se kijan w ka transfòme yon revandè an envestisè pandan ke revant lan fè lajan rantre pi vit? Oh, sa, wè, Edwin, ou ka reponn mwen kesyon sa ase difisil, je trouve. C'est quoi? Kijan w ka transfòme yon revandè an antreprenè, alò an envestisè slash antreprenè, pandan ke revant lan fè lajan rantre pi vit? Mwen menm, sa se youn nan eskiz ke m rankontre souvan yo. Moun nan di w, e non sèlman m rankontre eskiz sa souvan, men mwen menm tou mwen toujou chwazi bay tan m a yon envestisè k ap kreye olye k ap revann. E se premye kesyon m toujou poze, ou pale m de biznis ou an. Wi, nou vann tèl bagay. Ou revann oubyen ou kreye? Ah non, nou achte Sendomeng, nou revann. W ap wè ke otomatikman m on ti jan pa enterese ankò a biznis ou an. Donk, li pi fasil, kòb la ap rantre pi vit vre, m achte yon pwodui ki egziste deja, m al vann li sou yon mache ki, eksetera. Donk, kesyon msye a, ofèt, se kòman n ap kreye yon nouvèl klas dantreprenè, vrè definisyon antreprenè lan, se pa komès. Vrè definisyon antreprenè lan, pou w ap kreye yon bagay, pou w ap vann li, pou w ap ogmante valè yon bagay, olye, alò ke li pi fasil, pi rapid pou yon moun jis achte yon bagay ki egziste deja, l revann. Ok. Yeah, la m klè nan kesyon an. Mentnan, jis m ap repran nan ou menm nan pwen ke ou te fè a. M panse pwen an toutafè kòrèk pou fè diferans ant antreprenè e komèsan, afè moun ki pou chanje peyi, jan n te di a. Men pou moun ki te poze kesyon an, m ap jis ajoute ke gen des entrepreneurs ki la pou fè kòb. E dayè gen antreprenarya nan tout domèn, nan tout domèn. Ok, gen, se antreprenè li ye. Nou wè sa nan tout domèn, a legliz, avèk la relijyon, antreprenè. Gen nèg k achte de bagay ki rapòte yo anpil kòb. Se kòb nèg la ap fè. Gen diferans avèk antreprenè sa yo, avèk des entrepreneurs, des social entrepreneurs, de moun ki fè sosyal, ki fè de l'entrepreneuriat social. Ok? E gen yon gwo diferans pa rapò a yo. Yo pa menm. Ok? Yo pa menm. Mentnan, ceci étant dit, konvèti yon moun ki se yon komèsan, pou nou rete nan tèm kòrèk yo, yon komèsan, moun k ap achte, revann, fè lajan rapid, fasil, avèk moun k ap kreye. Il suffit ke w montre moun nan diferans lan. There is no way. Paske, talè ou te pale de Leta. Pa gen okenn mwayen nòmal pou yon moun achte yon pwodui, pou l revann li, pou l ta fè plis kòb ke yon moun k ap kreye. Se paske tout dwa dwàn tonbe, tout bagay tonbe, ou se yon pwodui finalman yo fè w kado, epi ou vann li nan nenpòt pri, donk ou fè yon pakèt kòb. Nan tout peyi, ou pa t ap ka kontinye fè sa. Donk moun sa yo pa nan kategori moun n ap pale a. Ok? N ap pale nan yon peyi nòmal, kote lalwa respekte, kote gen Leta, bagay yo gen yon jan pou yo fèt. La, nan yon sitiyasyon konsa, ap gen antreprenarya. Mentnan, ap gen antreprenè ki toujou se de antreprenè, se lajan, yo pa nan sosyal. Sosyal, se pa politik pou vin prezidan, jan misye te di a, non. Gen antrepriz sosyal. Banj se yon antrepriz sosyal. CEDEL Haiti se yon antrepriz sosyal, paske l ap fòme moun pou yo ka vin fè biznis. Ou pa wè kisa y ap fè pou yo fè kòb la. Paske se moun y ap fòme pou moun yo ka fè biznis. Mache, se sa m ap eseye fè avè l. Men mache gen kòb ladan l. Paske lè m finanse moun yo a ba pri, pwodui a m jwenn li a ba pri tou. M vann pwodui a a pri mache a. Ok? Si yon moun di m kòb sa pa bon, bon, la nou gen yon pwoblèm. Men e konsa, li, ou konprann? Li gen modèl biznis, gen fason pou kòb la fèt. Men, pou nou resantre bagay yo, yon moun k ap achte bagay ba pri, al vann li ekstrèmman chè, Epi w ap di m ou se komèsan, ou pa menm komèsan. Donk nou, deba a pa nan moun sa yo. Deba a pa la. Deba a nan moun ki idantifye yon opòtinite epi ki tounen ide sa a oubyen opòtinite sa a an kòb. Mentnan, reglemantasyon yo toujou la. Nan tout peyi gen lajistis, gen de reglemantasyon. N ap pale kote gen reglemantasyon. Men si w ap jije moun nan an swa, w ap jije valè moral li, a non, la, la nou al twò lwen, nou, ou p ap ka fè sa. Se lajistis ki pou fè bagay sa yo. Ou konprann? E mwen menm, pou m konkli, m ka di poukisa m chwazi fè, kòmsi fè des entreprises sociales. Paske ann pran Manitox. Ou gen dwa pa wè kote sosyal ki gen nan Manitox sa. Men se yon, depi w nan enklizyon finansyè, se sosyal. Moncash, mwen renmen di sa, mwen tou, mwen m site non Moncash jan m vle. M tèlman renmen Moncash, m site non Moncash jan m vle. Se yon antrepriz sosyal. Raple, yeah, raple nou lontan, konbyen kòb li te konn pran yon moun pou transfere 5000 goud de Pòtoprens a Okay. Raple nou sa. Se Moncash ki rezoud pwoblèm nan. Moncash gen envestisman ki fèt ladan l pou l ka fè sa. Nou gen ti pwoblèm a Digicel, nou gen ti pwoblèm a Moncash. Wi. Men, raple nou kote n te ye, men kote nou ye a. Donk, se yon antrepriz sosyal. Men, ou peye de frè kanmenm pou fè tranzaksyon ou, pou biznis lan ka sustainable, pou biznis lan ka kenbe, pou l ka dirab. Men se yon antrepriz sosyal. Se pa tout moun ki fè antrepriz sosyal. Paske li menm, jan Edwin te di a, e kòb li lwen. Men ou ka wè kòb. Men gon nivo de kòb, gon sèten, gon seri de peyi ki limite nivo de kòb sa ou pap ka fè l sou yon seri de pwodui. Ou konprann? E se nan la nou ye. Dayè gon antreprenè ki trè koni, ki fè, yo te fè yon film, m raple m film sa rele Wolf de Wall Street, quelque chose comme ça. Jordan Belfort, je crois, son nom. Misye, anpil kòb, milyonè rapid, men apre sa, FBI pran l. Ou konprann? Li pèdi tout kòb li genyen, men misye t ap pale nan yon dokimantè, li di w, depi w gen yon pwodui, ou fè plis ke 14% sou li, kòmanse gen pwoblèm. Plis ke 14%. Byen antandi, n ap pale dè Etazini. Men, ok, 14%, 14%, imajine de moun k ap revann, konbyen yo fè? Non, men bon, an Ayiti, nou pale de 300%, 500%, et cetera. Donk, se sa le pwoblèm, e m sonje, gen lè gen sèten, m te ka di, konvèsasyon ki te kòmanse ap fèt online, m te di, se pa le moman pou n ap kritike, se pa le moman pou nou rantre nan yon fanatism, se le moman pou nou kòmanse aprann kisa mo sa yo vle di. Kisa ki surfacturation an. Fòk nou kòmanse konprann kisa li ye, fòk nou konprann mo sa yo, tèm sa yo, paske sinon w ap toujou sibi koripsyon an, si ou menm ou pa menm konn konprann kòman koripsyon an fèt. Donk se enpòtan, m panse se youn nan mo ke m ap kenbe nan konvèsasyon sa, se ke yes, ann pote de sèvis bay moun yo, men si nou pa edike yo tou, se lave men siye atè, paske fòk yo aprann sèvi avèk solisyon yo, men fòk yo konprann poukisa solisyon yo enpòtan tou. Sur ce, Chris, li gentan 15, sa vle di ou fè 15 minit an plis de tan ke w te angaje avèk nou an, m vle remèsye w pou sa. M remèsye w pou paske w te ouvè non sèlman pou patisipe, men fason ke w entèraji avèk nou e ke w reponn a kesyon yo, m twouve w trè ouvè e vrèman mèsi. Kendy, mèsi tou pou patisipasyon. M panse ke w kadre anpil nan sa ke Chris di yo, anpil nan sa m di yo. M remèsye tout moun tou nan piblik lan, ke se swa ki nan Zoom nan kounye a oubyen ki sou Facebook aktyèlman, oubyen ki pral regade sesyon sa aprè, kit li maten, kit li aprè midi. Bonjou, bonswa. Vrèman, gen yon moun nan chat lan ki mande kijan l ka patisipe pwochèn fwa. That's a good question. Nan menm chat lan, w ap wè link. Nou mete anpil link. W ap wè link iSpot yo, ke se swa sit, ke se swa sou rezo sosyo. W ap wè link paj Facebook Money Talks lan tou, ki se yon antrepriz ke mache se dènye solisyon ke yo sòti, men m si ke y ap vin avèk lòt solisyon. Donk, m vrèman konseye w swiv yo pou w ka gen yon ide. Èske nou ka mete w nan email list? Jouvens, voye yon mesaj ba nou, silteplè, sou paj Facebook nou an, epi n ap fè tout swivi sa yo avè w. Thank you. Oubyen w ka just al sou highspot.com, ap gon pop-up k ap monte, w ap ka mete email ou ladan l pou swiv newsletter nou, etc. Tout opòtinite yo. Men vrèman, mèsi pou kesyon ke w te poze yo epi entèraksyon ke w te gen avèk nou. Nou t ap vrèman kontan e kontan e pale avèk ou. Donk, dakò, donk merci beaucoup à tout le monde. Nou p ap kenbe nou plis, nou konnen jodi a se dimanch. Donk vrèman, mèsi ankò Chris, mèsi Money Talks, mèsi Mache, e m espere vrèman ke plis moun ap vin konnen solisyon sa yo, ke se swa Highspot, ke se swa Mache, ke se swa tout moun k ap fè yon bagay pou nou sòti nan sa n ye a. De gras. Mèsi, guys. Mèsi anpil. Donk tout moun, bon dimanch. Bye bye. Mèsi, bye. Mèsi, guys. Mèsi. Anfòm. Mèsi, guys.